Sòti. Redi. Cheri, ou pa konnen vwazin nan ansent? Sa fè l setyèm wi, e pran dezyèm. Li di w l ap bay parenn nan, wi. E di li pa fè bag wa chache tonton l, papa l, chache youn nan milyonè, nèg ki an Ayiti yo, sa k boujwa oubyen k nan politik yo pou l bay, pou l bay moun ki nan marenn yo. Moun nan pwofite pandan l fèmen nan kowona a, olye l konte kijan mizè pral di apre sa e timoun l ap fè. Yo pa konn sa yo rele kapòt avèk bagay ki rele planin nan menm, yo pa konn fè sa. Mwen menm depi lè kowona m pa touche w, se la vre m te tcheke w, ou pa t sou sa. Pa di m w ap kite m vin bat ou nan domino a la non. Ki bat mwen nan domino? Ou pa konnen m chouchou. Ou pa konnen m. Manman m te rele Domino. Papa m te rele Domeng. M gen tonton m ki te rele Domengal. Mwen tout fanmi m nan te nou t kreye domino. Nou menm. Nou kreye domino. E sa fè w kite mesye ap bat ou chak lè yo vin la? Y ap bat mwen sa fè m vin la. Ah mesye sa pa manke pa enterese w. Mwen m pase dèyè do m ou t ap ye wi. M te fout yo deyò la e poutèt kowonaviris se pa poutèt yo fò nan domino. Poutèt kowo Ey, si w pa madanm mwen e pou pwazon m t ap jwe avè w wi. Chak kou m pase w pou m pran yon ti bout pwazon, pete fyèl ou. Kikikikikikiki M ap fout jwe domino pou kont mwen, m ap toujou genyen. Dayè m ap tou ranje domino a de kabès a chak fwa. Olye m pran kowona nan men malandren, m pito jwe domino pou kont mwen. Epi jou nou bezwen jwe, n ap jwe nan live, n ap jwe sou bluetooth, n ap jwe sou lòt bagay. Kòm si se pa t madanm ou m te ye, ou t ap jwe avè m pou pwazon, domino fèmen epi m vyèj. Ou vyèj? Wi. Antouka, lè m te rankontre w, ou te gentan de devan, twa devan. Tonnè boule m e sèl nan domino ka revyèj ankò.